Salut tout le monde, se Mimi. Pou tout moun ki pa rekonèt mwen yo, mwen se Mimi. Byenvni sou chanèl la e byenvni nan videyo jodi a. Ou menm k ap gade videyo a ki pako abòne, envitasyon espesyal pou ou abòne, subscribe a chanèl la silvouplè. Pa ezite envite yon zanmi, yon fanmi pou yo kapab vin fè pati de kominote sa. Epi petèt ke nan videyo a ou kapab ede yon lòt zanmi ki nan sikonstans sa, nan videyo sa nou pral fè jodi a. Ok? Donk, nan videyo jodi a, mwen vini avèk 2 fason kòmsi pou kapab fè yon tès de gwosès lakay ou pou konnen si ou ansent ak si ou pa ansent, du moment ke ou santi ou pa byen, w ap vomi, ou pa ka manje, epi ou gon strès, tèt ou ap vire, tout bagay sa yo se siy ki fè ke ou petèt ke ou ansent, petèt ke ou pa ansent, ok? Donk, se tou senpleman avan ke w al depanse lajan nan famasi pou achte yon tès de gwosès, kòmsi pou konnen si w ansent a si w pa ansent, ou kapab eseye yo lakay ou. Paske mwen genyen moun vrèman ki vrèman ansent, epi ki eseye l lakay yo, epi li mache pou yo. Ok, donk petèt ke li kapab mache pou ou osi. Dakò? Pou fè melanj sa yo, pou ou kapab fè tès de gwosès yo, w ap bezwen pipi. Pipi a li menm w ap pran li maten. Kòmsi maten lè w fèk leve, premye pipi ke ou genyen, ou pa al pipi, ou pran l, ou fè li nan yon po, ok? Kòmsi yon po ki genyen kouvèti, kòmsi aprè pou ka kouvri li aprè, paske lè w fin pipi ladan l, w ap bezwen yon egwi, ok? Kòmsi egwi ke ou konn koud, egwi ou konn koud, osinon egwi ou konn koud fo cheve nan tèt ou, se bon, dakò? Epi w ap pran pipi, premye pipi ou te fè maten an, w ap pran egwi la, w ap mete l ladan l. Ok? Epi lè w mete l ladan l, w ap kouvri l avèk swa yon po, swa yon bòl. Ok, kòmsa. Ou kouvri l. Epi lè w kouvri l, w ap mete l yon kote ki pa fè twò cho, ki pa fè twò frèt. W ap kite l la pandan 8 èdtan. Ok? Epi aprè 8 èdtan, w ap ouvri l, w ap pran l. Epi lè w pran l, w ap gade li pou wè èske l vin nwa, èske l wouye, èske l chanje koulè. Donk si w wè li nwa, li wouye, osinon l chanje koulè, sa vle di ou ansent. Ok? Epi si w wè li pa gen anyen, ou wè jan ke ou te mete l la pandan 8 èdtan, ou te mete l kòmsa epi ou vini ou jwenn li kòmsa, sa vle di ke ou pa ansent. Osinon, dezyèm fason ke ou kapab fè, parèy, w ap pran premye pipi maten an, ok, premye pipi ou fè a, w ap mete li nan sa w vle, nan yon bòl, nan sa w vle fè l la, w ap mete pipi a. Epi lè w fin mete pipi a ladan l, epi w ap pran pat ou konn bwose dan w chak maten, ok, ou kapab pran mak ke ou vle, w ap pran pat la, w ap mete enpe nan pipi a. Sa se dlo, sa se pa pipi, dakò? W ap pran li, w ap mete pat la ladan l, ok? Ok. Lè w fin mete pat la ladan l, w ap tcheke pou wè ki reyaksyon l genyen. W ap wè èske l fè mous, osinon èske l pa fè okenn reyaksyon, si l pa fè anyen. Si jan w mete l la, ou wè l antre ladan l kòmsa, li rete kòmsa, sa vle di ou pa ansent. Men si ou wè ou mete l ladan, ou wè l ap fè mous, l ap fè yon seri de reyaksyon, sa vle di ou ansent. Ok? Vwala, ou kapab eseye 2 tès sa yo avan ke w al depanse lajan w pou w ale achte tès de gwosès. Vwala, se bon. Mwen swete ke videyo sa li kapab ede nou pou nou menm ki pa santi nou byen. Epi kòmsa nou kapab tcheke pou nou wè si nou ansent ak si nou pa ansent. Ok? Mèsi lefèt ke ou pran tan w pou gade videyo a jiska lafen. Mèsi a tout moun ki deja abòne. Si w pako fè sa, m ap envite w a abòne, subscribe, pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi pou yo kapab vini abòne avèk chanèl sa. Pa bliye bay videyo a yon like, kite yon kòmantè pou mwen. Epi m ap ba nou randevou pou yon lòt videyo. Bizou, bye!